Bonsoir avèk tout abòne mwen yo, sa se rès videyo kote ke mwen fin abiye, mwen prale nan yon restoran ayisyen ki chita kòl nan Indiana. In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the Mwen gentan rive nan restoran an timoun, pla sa a bèl e mwen gentan santi tou anndan restoran an bèl. Donk mwen pat pale pandan map filme pati anndan restoran an, m panse map mete mizik nan pati sa a pou nou. Avan menm mwen kòmanse met mizik la fòm di nou ke anndan restoran an vrèman bèl, vrèman pwòp, yo bay bon sèvis, manje yo gou. Yeah, tout bagay ok. So, map kite nou enjoy pati sa, san ke m pa pale ladann pou nou kapab wè avèk zye pa nou. In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust's gentle flow. Sa se chwa pla ke nou te fè yo guys. Manje yo bèl e yo gou. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know. Ok, mwen pat filme pati retounen an pou nou paske li te fè nwa epi tou mwen pat gen chaj. Donk, mwen vini, mwen soti nan yon restoran ayisyen ki se Marabou Kreyòl. M panse konsa l rele. Antouka, si se pa konsa, n ap wè non an nan videyo a. Fòk mwen di nou timoun, bon bagay, bon bagay. Manje yo gou, yo byen prezante, yo byen pale ansanm avèk moun. Si ke m t ap ba yo yon nòt, m t ap ba yo 9 sou 10. M pa t ap ba yo 10 sou 10. Pou yon rezon pèsonèl ke m pa bezwen di la. But, manje yo bon, yo byen prezante e yo vrèman, vrèman gou. Donk, pou jodi an, mwen sèlman fè videyo kote m al nan restoran, mwen fè videyo pla yo. So, m pa t vrèman pale nan vlog la tou paske m te fatige. M te fatige, m pa t twò nan mwen menm. Donk, se sa k fè nou kapab wè ke m pa montre nou tout detay yo. Ya, so, m bliye. M t ap bliye mete serum nan vizaj mwen pou ke mwen kapab dòmi, guys. Vizaj mwen ap ban m deran timoun. Se sa k fè ke mwen itilize serum sa ki soti nan Good Molecule pou mwen pase ladan. Ok. Ok, avèk mwen itilize serum sa tou pou ke mwen pase nan vizaj mwen. Lè m lakay mwen, m konn fè skincare ki pi chaje. Men bon, la se deyò ke m sòti. M pa mache avèk tout bagay. M just mache avèk sa ki esansyèl yo. Yon fason pou m ka toujou kontinye pwoteje po m, ok. So yeah, mwen prè pou dòmi. Men, avan ke mwen dòmi, nou pral bwè kleren. Ok. So, m gade si m ka montre nou. Gade. Gade si m ka montre nou. Ok. Ok, so yeah. Kounye a la, nou pral bwè kleren pou nou kapab klotire sware a. Ok. Ok, nou te gen sèlman 2 boutèy sa yo pou nou te bwè. Nou pa t gen anpil kleren. Donk, jan m montre nou yo, se nou twa ki pral bwè yo. M panse ke yo ap sifi kanmenm. Nou pa ta fyatè, nou bwè ti kleren nou men nou pa ta fyatè. Donk la, mwen kòmanse bwè. Nou t ap fè shot avèk kleren an. Sa se first shot ke m fè an, guys. Ok, sa se first shot ke m fè an. Kleren an di, ok. E m pa bwè kleren tout tan, kòmsi mwen bwè kleren pa okazyon. Men lè m ap bwè kleren tou, mwen reziyen m, mwen bwè bon kou kleren. Ya, nou still kontinye ap bwè, gentan gon boutèy ki fini, nou ap ouvri lòt boutèy lan. Mwen plen shot lan ankò pou m te fè yon lòt shot. M gentan fè plizyè shot nan lòt boutèy lan, so sa se premye shot m ta sipoze fè nan boutèy sa. Ann swiv kòman. Yeah, but sa a te pi gou ke premye an. Sa a te gou anpil li menm. Yeah. Ok, la m deside fè shot la. M genlè te kòmanse sou. Tout kleren an vide sou rad mwen, ok. Tout ven an vide sou rad mwen. Mwen al eseye ankò pou m fè l. M wè m ap ka fè l. Mwen di, ok, vide ti gout pou mwen ankò pou m ka fè yon sèl shot ansanm avè l. Ok, yo gentan vide l pou mwen. M pral fè shot ankò pou nou kapab wè, timoun. M ap fè ti pale tou, m t ap gad pousantaj alkòl lan. Èske li pa gen twòp alkòl pou ke nou ap bwè l konsa? Pa bliye ke nou pa lakay nou, timoun. Nou dwe fè anpil atansyon, ok? Ya, nou ap pale. M pa ka kite mizik ki te nan videyo an paske te gen yon lòt mizik k ap jwe. M pa t vle pou YouTube koupe l oubyen desann li. Epi te gen timoun tou ki t ap kriye tou sa. Se sa k fè m retire son orijinal lan nan videyo a. Donk la, nou pral fè yon shot avèk nou twa. Timoun, chak nou eseye fè bagay la, li gate. So, ban m kite nou enjoy. Lè nou fè l li bon an, kòman sa pase. E m di nou m bwè kleren, so e mwen ki fin bwè avan yo tout la. Ok, ann gade pou nou wè kiyès ki pi byen fè shot la. Ok, apre 1, 2, 3, 4. Mwen genyen, mwen genyen, mwen fin bwè anvan lòt medam yo, malgre m te gentan fè plizyè shot e m te kòmanse bwè avan yo. So, mwen fin bwè ansanm anvan yo. La, mwen gentan moute kabann mwen, mwen al kouche pou dezyèm jou an, ok. Dezyèm jou an, mwen gentan leve, mwen fin benyen, mwen ap abiye. Mwen te fè abiman sa. I love it. But, kote m ta prale an, abiman an te parèt twò, twò, èske m ka di fancy? Abiman an te twò fancy. Donk, m te deside retire jip lan, m mete kòsèt lan sèlman. La, nou deplase kite otèl lan. Nou pral lakay yon zanmi nou. Ok, an nou gade kòman sa ye. Sa se mwen k ap fè videyo. Kote n ap kite otèl lan, nou gentan pran machin. Ok, nou gentan nan machin, nou prale. Zanmi m lan te gentan sèvi nou kremas, ou kapab wè ke n ap fè ti videyo nou ap enjoy ansanm avèk li. In the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale. Jounen an gaspiye nan men nou, jan nou kapab wè an, li gentan fè nwi, nou oblije retounen nan otèl lan, nou pa fè lòt sòti ke nou te gen pou nou fè an. Donk, an nou gade, la nou nan otèl lan, look at the view, I love it! Anndan otèl lan bèl, timoun. So, nou retounen nan otèl lan, nou pral nan pisin. In the midnight glow. the stars align. We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust's gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. Ok, sa se nan demen nou pran wout pou nou ale lakay tonton m. Ok guys. Donk, lè m rive, timoun, mwen gen yon zanmi m ki pote flè pou mwen. Mwen tou sou, tou sou, timoun, jan n ka wè zye m ap fè a, m tou sou. Zanmi m nan pote flè pou mwen. Mwen renmen flè an, flè an santi bon. And m santi m happy, guys. Mwen vrèman, vrèman happy. Nou ka wè jan mwen admire chak pati nan flè an. Ok, la, nou gentan nan aprèmidi, tonton m nan t ap fè yon babekyou lakay li, zanmi m nan la, epi tou gen lòt moun. So, sa se tab kote nou ye an. N ap bwè kleren, n ap fè matyè. N ap fè matyè. Bon, m met yon ti mizik pou vlog la pa sòti avèk vwa m twòp. So, ann nou gade ansanm kijan babekyou an te ye. Tout bagay fini timoun, tout bagay fini. Nou gentan nan otèl la, mwen kouche pou m dòmi. Pou ke nan demen maten mwen leve bonè pou n ka retounen lakay nou. E la nou gentan leve, nou pran wout pou nou retounen Texas. Nou te vrèman enjoy e kontan wè Indiana tou. M espere ke next time nou retounen, nou gen chans enjoy state lan plis. Paske pou fwa sa, se sèlman al wè zanmi avèk fanmi nou, nou pa gentan fè anyen vrèman. Bye bye! Ok guys, yon lòt fwa, bonswa. Non, m ta sipoze di nou bonjou, paske mwen apèn leve. Nou ka remake vizaj mwen still gonfle, vwa a poko ok. But pandan ke m ap fè montaj lan, pandan ke m ap koule vlog lan, m tou di ok. Ok, la, se te sanse fen an, zanmi nan ta pral ale. Ti intro sa, ok guys. Zanmi m, kite m di w ke nou te kontan wè w ma chérie, ok. La, tout bagay fini nèt, nou gentan nan otèl lan, nou ap dòmi pou nou ka retounen lakay nou. Nan mwen menm, mwen te panse ke nou prale Indiana, nou pral vizite bagay ki genyen pou vizite yo, nou pral nan restoran, nou ap enjoy nou, se sa ke m te panse li t ap ye. Alò, se sa ke l ta sipoze ye. Men bon timoun, m ap tou pote konsèy sa ba nou. Pa al pase vakans kote nou gen fanmi avèk zanmi. So yes, mwen enjoy, mwen enjoy paske m gen lontan ke m pa t wè fanmi m, mwen gen lontan ke m pa t wè zanmi m, mwen kontan wè yo, mwen kontan pase tan ansanm avèk yo, men sa vin fè ke vakans lan mete de kote. Ok, so nou te gen pou nou te fè 2 jou lòt bò a, nan 2 jou yo, nou te planifye ok, nou pral wè fanmi nou, men n ap sòti pou nou al enjoy. Lè ke nou rive, chak kote ou pase wè moun lan, oh, fon ti rete toujou, nou pa konn jis kilè n ap wè ankò, nou pa t konn depi kilè nou wè. Sa vin fè ke tout tan an pase nan men nou, nou pa gen tan al vizite anyen ditou. Ok, nou pa gen tan al vizite anyen, anyen ditou. Pou rezon sa, depi nou pral fè vakans, ale kote nou pa gen moun ditou. Lè konsa, n ap gen tan vizite tout sa ke nou te vle vizite. Yeah, m pa t ap, m te fin di ke ok, m pa poste vlog la paske m pa vrèman gen anyen pou m montre. Apre sa, m di, you know what, m ap poste sa m filme yo. Mwen swete ke nou te enjoy vlog la, nou kontan gade vlog la. E mwen swete ke apre ou fin gade videyo sa, ou abòne avèk chanèl la, e nou kite yon kòmantè, epi ou like videyo a. Konsa w ap pèmèt nou ogmante odyans nou e n ap pote pi bèl bagay pou ou. E m pwomèt nou ke next vakans lan p ap pase konsa, ok? M espere ke next time mwen ale nan vakans, mwen va ale kote m gen zanmi. Ok? So yeah. Se jan m di nou an, mwen enjoy moman an. Mwen te di nou ke nou prale nan machin. Mwen vrèman, vrèman, vrèman enjoy vwayaje nan machin nan. Like, se pa menm jan lè w sou avyon. Lè w sou avyon, ou just pran avyon an epi li mete w kote w prale an. But lè w nan machin, ou gen posiblite ou wè lòt state lan yo. Ou, mwen enjoy li. Mwen enjoy li. Sèlman, m ap toujou prefere avyon an paske ou rive pi vit epi, kòm m ka di, mwens fatig. But, nan machin nan, se yon trè, trè, trè bèl eksperyans ke li ye. Si w gen pou vwayaje, ou te pè, kòmsi ou pè ale nan machin, m ap di w don't worry, ok? Se yon bèl, bèl eksperyans ke li ye. Sitou lè gen moun nan machin nan, w ap pale, w ap bay blag, w ap manje, w ap fè mizik. Se te yon bèl eksperyans. So yeah, kè m kontan, mwen enjoy jou sa yo. Mwen swete ke m p ap pran lontan pou mwen enjoy yon lòt vakans ankò, paske mwen menm, mwen renmen soti, mwen renmen kòmsi, mwen renmen fè bagay ki ap, kòmsi bagay ki ap fè kè m kontan. Depi yon bagay ap fè kè m kontan, mwen renmen fè l, mwen bwè kleren, mwen ri, mwen, you know. Yeah. So, n ap wè nan yon lòt vlog. Se la ki mwen mete fen avèk vlog sa. Mwen pa konnen next video a, si se vlog l ap ye, si se, I don't know, m poko panse pou li, m pa konn kisa ke l ap ye. Men mwen deja di nou, gen next video ki ap vini byento. So, abòne pou pa pèdi anyen. E mèsi avèk nou tout ki deja abòne avèk chanèl lan. Mwen kontan wè ke nou prè pou nou swiv mwen, nou prè pou nou grandi ansanm avèk mwen. So, mwen di nou yon gran, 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 gran mèsi.